Men m vin pa ka abitye avèk jan Batis Esperantia sa pitit paske Christela Fefe m te rele. Kounye a la, gran sè m sa gran sè m fè, lè m al lekòl pou m aprann, chak m sot lekòl fò m gon mache pou m pase fè. Chak lè m sot fè mache fò m gon on manje pou m vin fè. Chak lè m fin fè manje, m mèt fè bagay yo nòmal timoun. Lè m sot fè manje fò m al nan dlo, fò m lave, m mèt fè tout bagay nòmal. Chak swa, li rele tonton m l ap bay manti. Chak wikenn, li fè tonton m vin lakay la. Sè m, èske w konnen sè m nan avèk mari l konn ap gade m nan je, y ap di tonton m men sa m fè ke m pa menm okouran? Yo konn di tonton m konn leve la m pa al lekòl. Men m ap gade yo nan je konsa wi. Yo konn di tonton mwen leve m pa al lekòl. Yo di tonton m e nan lari m rete. M ap gade yo nan je konsa ap bay manti sou mwen wi. M ap gade m nan je. Tonton m achte dra, achte bagay, achte de seri de bagay. Tonton m bay kòb nan kay la pou ede m. Nòmalman lontan yo te gen yon sèl kabann, yon sèl chanm, m te konn dòmi devan kabann yo a. Sè m nan twouve m vyole entimite l, m pa ka dòmi devan kabann nan. Te gen yon fou, yon frijidè nan yon ti balkon kote mwen, ti salon, ti bagay, li mete m dòmi la timoun nan yon siman. Avan l te konn ban m lenn pou m dòmi dra, m pa konn kisa k pase. Fi an pran lenn yo, l pran dra. Se yon ti dra fen, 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 fen pou m annik ouvè atè a pou m dòmi. Timoun konn leve, lè m leve nan maten, m jwenn tout kò m plake tankou kaye san. M konn panse se bat yo bat mwen nan dòmi. Se lè m ap esplike kèk vwazinaj sa toupre yo di m kijan w viv kounye a yo di m non se jeneratris, m pa konnen bagay klimatizè a, frizè a ki ap mache nan tout kay lan, dlo sa menm k ap Siman an, men siman an k ap frajil li pwome jis kounye a timoun dekwè m frape kò m twò fò kò m make. M pa janm di tonton m sa. Gon lè m rete m di tonton m sa yo di manti. Y al pran lenn ansyen lenn yo te konn ban m dòmi yo moutre tonton m. Sè m sa fè m pase. Kounye a gon lè cheri doudou m, sa e lè m pral delivre, m pre delivrans mwen wi. Gon lè m tann mwen fin konpoze premye trimès. M di m p ap ka fè toule 3 trimès yo bò kot moun sa yo. Non sa e pa silo, bagay silo e pase deja. Bagay matant mwen m te esplike bagay sa yo, bagay matant silo a tonton, bagay sa yo pase lontan, sa e yon lòt istwa. Kounye a la timoun, chak mwen dòmi leswa kò m ap kaye san. Kounye a te gen yon ti dam anba ki te rele Fani, ki te rete anba lakay nou an. Kounye a chak lè m ap esplike Fani sa, depi Fani fè manje, kounye a li vin pa vle m fè manje ankò pou l ka jwenn bon rezon pou l bay tonton m ripòtaj. Kounye a la, kounye a li di tonton m, li di tonton m, bon, you know, Christoo te mete Christoo la, Christoo gen nèg. Manti wi, li di Christoo gen nèg, Christoo gen sesi, gen. Tonton m menm ki pa t konnen m, li fenk ap fè konesans avè m. K ap ede m, li tande vye bagay sa yo de mwen, k ap pele kò l, li tande sè m ap di tout bagay sa yo de mwen. M pa konn nan kisa sè m nan te gen ansanm avè l oubyen si sè m nan te renmen tonton m oubyen tonton m te renmen sè m, paske m pa t konprann moun yo. Tonton m di, bon, se fini. Se ra, se tè, se fini. Bon, la, wè la, m lage san lekòl, san manje, san ti kòb pòch, san anyen. Epitou, lè m vin rive, mwen m pa ka sipòte ankò, m oblije yon ti dam ki te ret anba k rele Fani, yon jèn fi, li t ap viv pou kont li. M oblije ap plenyen bay Fani. M oblije ap plenyen bay Fani. Ti manje a m manje epi m moute, li te ban m lenn pou m dòmi anlè a, bagay kounya la chak aprèmidi, sè a pa vle m fè anyen nan kay la pou l ka jwenn rezon pou l di tonton m pi byen bon m vin wè m pa gen enpòtans mwen la. M annik fin konpoze pou 1 dènye jou egzamen premye trimès wi. Dènye jou egzamen m cheri doudou, li kouche sou kabann nan nan telefòn li, l ap bagay, m pa di l anyen. Ben tout lè m ap fè malèt mwen dlo nan je. M fè malèt mwen, m pran yon sachè, mete rad mwen, e sa k malèt la, m pran sachè, mete rad mwen, mete tout bagay mwen, epi tou li kouche sou kabann nan, epi tou m di, ey entèl. Moun ki konn sè m nan, moun ki konnen m ap konn sè m nan, moun ki konnen ap konnen men m p ap ekspoze l konsa nan entènèt. Paske m se yon moun ki padone, m padone papa m. M padone l, m padone tout moun. Sèl moun m poko ka rive padone paske l pa fanmi m, se madanm tonton m nan. Aprè sa tonton m pa t gen anyen a tonton m. Tout moun ki fè m mal depi se fanmi ki fè m mal, m padone w epi m ap avanse nan lavi. M pa gen pwoblèm ansanm avèk moun. Epi m di bon m prale wi. Li di oh kote w prale? Li di oh kote w prale? M di mèsi. M di mèsi. M di mèsi paske o debi se ou menm ki te retire m nan mizè kote m te ye an, ki te fè m rekonèt papa m. M di mèsi paske se ou menm ki fè m viv de seri de bagay. M di mèsi paske tout lè m te kay papa m te panse ou te renmen m tout bon. Paske se yon moun ki te montre l te renmen m anpil. M di mèsi pou tout sa w fè pou mwen. M di mèsi paske w fè m pèdi tonton m e w konnen m pa gen kenn fanmi. E menm nou menm ki se fanmi m fyefe a e kèlke nan nou m konnen m pa menm konnen anpil nan nou paske m pa leve ansanm avè nou a grann m a granpè m leve lwen de nou. M di lè m resi gon ti kontak a fanmi manman m bouk ta fè m dekouvri tout fanmi manman m ou fè m pèdi l, m di mèsi. Epi tou, m fè ti bagay m a tout inifòm sou mwen, m mache, m mache, m mache. M mache, m mache, m mache san m pa konn kote m prale. Epi gon lè k rive, m di bon, m al kay matant mwen. M ale kay matant mwen e Vivi Mitchell ki te rele matant sa nou konn wè lè m al Sendomeng. Ou wè matant sa? M al kay matant mwen, se matant l ap manje yon marinad la nan travay li, li pote l, se yon grenn marinad pou l separe l bay mwen ak timoun li yo. Se matant ki desann kabann li ban m dòmi. Se matant ki fè anpil bagay pou mwen. Li pa t gen kòb pou l te peye lekòl pou mwen. Li pa t gen kòb pou l te ban mwen tout sa m bezwen. Men tout sa l te bay pitit li, li te ban mwen l. E sa k fè lè m rive, m ka fè degouden nan sinema, m annik rive Sendomeng. Avan menm m te rive Sendomeng depi Ayiti, m te gentan ba l biznis. Lè m wè gen pwoblèm ensekirite, m anfème kay Sendomeng mete l. Jiskaprezan, wè m kite Sendomeng, jiskaprezan, m ap peye kay pou li e m ap ba l kòb pou l al fè biznis li. M gentan ba l kòb pou l fè biznis Sendomeng, sa pase mal, kounye a l pral tounen pou l al fè biznis nan peyi l e m ap pwomot biznis sa jiskaske m pa kapab. S on matant m p ap janm bliye. Malgre wè m la timoun, m ap peye bil mwen, m gen pitit, m toujou ede l. E matant ki pa t janm fè ipokrit avè m. E matant ki te trete m menm jan l trete pitit li. Se matant m renmen anpil, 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 anpil. Enben se kay matant mwen la, m pral kwaze zen sinema. M pral fè de seri de rankont pou m met tèt mwen, wi man! Pou mwen mete tèt mwen deyò. M pral kwaze la famille MK Agency. Sa MK Production, MK Agency, MK e Motion, m pa konn jan l rele a, fè pou mwen. Plis pase sa pa gen kenn papa, fanmi, manman, pèsòn pa t fè. Paske li te ban m men pou m te avanse e nan avanse m fè feyton avèk yon pakèt moun. M deal avèk yon pakèt moun jis mwen soti tèt mwen. M pa di, lè m te Ayiti m te gen ti bras mwen. M pase Sendomeng m te gen ti bras mwen. M vin isit malgre nou wè m nan tapote, m ap toujou fè YouTube mwen pou m gen ti bras mwen. Sa vle di whatever jan vi an ta ye, fanmi sa m gentan genyen ki nan entènèt lan, kominote sa m genyen ki gen nan entènèt lan, m ap toujou viv. On sèl jan pou m pa ta viv, sèl jan si tout rezo sosyo ta kanpe, e sa tou, kontak m gentan genyen, moun m gentan genyen ki transfòme an fanmi, sa m gentan genyen nan lavi m ap toujou kapab viv. Sa vle di se pa matant mwen an, matant mwen se sè papa m. Kèt m live sou telefòn sa m ta pral montre nou l wi. Bon m al pran foto, al pran foto, al pran foto a m montre nou. Ki ede m anpil. Depi fèt li m te fè fèt pou li Sendomeng. Mucho sanble. Cheve siwo. Men. M sou mute? Ya sa se sè papa m. Sa li menm te toujou konnen l matant mwen tout lè m pa t konnen anpil bagay, li menm lefèke pitit grann mwen an nan men grann mwen m viv, konn pitit fi. Li te toujou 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 vini an pwovens toujou vini m te toujou konnen sa e matant mwen. Pou moun k ap di zye m sal, zye m pa sal non. Ou konnen lè w pral kriye ou rete ou kanpe kriye a. Pou moun k ap di kote moun sa yo kounya tout la wi. M padone tout. M padone tout wi. Men gon bagay ki bon. Gon bagay ki bon nan istwa m nan. Gon bagay ki bon nan istwa m nan. Istwa m fè m aprann pa fè moun. Ou te dwe chache kontak tonton lan. Wi m te, tout lè m kay matant mwen, m ap ekri l, li di non, li kanpe sou desizyon l. Li dis, li dat. E m ap di nou yon bagay ki fò, trè fò. Istwa m, kisa istwa m fè m aprann? Istwa m fè m aprann pa fè moun konfyans konsa. M ka, e sa k fè, istwa m fè m pa janm nan zen avèk zanmi, paske m pa janm genyen tèlman. Tout zanmi m genyen se nan TikTok la m kwaze yo, nou vin cool, nou vin alèz, nou vin gon kominote. Istwa m fè m pa janm livre m a 100 pou 100 zanmitay, whatever sa l ta ye a. Istwa m fè m toujou mefye m de tout sa ki antoure m. Nan tout sa ki antoure m nèt, istwa m fè m mefye m de tout. Istwa m, m ap di nou tout sa. M ap di nou tout sa istwa m fè pou mwen. Bon, chou, pitit, ou e dezòd ou p ap kite.